Bonjou, bonswa tout moun. Jodi a nan videyo sa, m vin montre nou kòman ou ka telechaje nenpòt videyo mizik, nenpòt fim sou YouTube mete sou konpitè w. M te fè yon videyo deja, m te montre kòman pou telechaje nenpòt mizik sou YouTube mete sou telefòn ou. Jodi a, m vin montre nou kòman ou ka telechaje nenpòt mizik, fim, nenpòt sa w ap gade ou ke w renmen sou YouTube, ou vle genyen l sou konpitè w, m vin montre w jodi a kòman pou fè sa. Ou prale sou YouTube, m te telechaje YouTube deja sou laptop mwen. Ou prale sou YouTube. Ok, pa egzanp, n ap pran mizik sa. Se yon egzanp. N ap pran mizik sa. Sa se yon reklam, ann tann reklam nan fini. Ok, nou voye reklam nan ale. N ap pran mizik sa. Ok, nou prale la. Ok, share. Pataje, n ap klike sou li. Men ni, nou wè souri a. Ok, l parèt konsa, kounye a n ap klike sou copy. Ok, kounye a la nou fini. Nou prale, nou ouvri yon lòt paj, ok. N ap ekri, men l tou parèt, n ap ekri 3 2 0 Y T MP 3. Sa n ap ekri. Ok, men ni. Men ni la. Nou wè l? Epi men ni la. N ap pran premye a. N ap klike sou li. Ok. N ap fè yon klik sou bò dwat la, a souri a, wi. Ok, n ap klike paste. Ok, kounye a nou pral nan search, wè search, n ap klike sou li. Ok, sa se mizik la, n ap klike, ta sa se yon reklam talè, nou voye l ale, n ap klike sou videyo. Ok, n ap klike sou download. Nou n ap klike sou 3 ti pwen an la, epi download. Ok, nou sanse fini la. Nou pran mizik la, ok. M fèmen sa yo. Nou pran mizik la. M fèmen tout sa yo. Kounye a la, pou m montre nou ke m pran mizik la, m pral sou folder a. M ap chèche mizik la ke m te pran, ok, men ni. Men mizik la. Nou wè li? Se konsa ou ka telechaje nenpòt mizik, nenpòt fim ke w renmen sou YouTube, mete sou laptop ou. Alò, si nou renmen videyo sa, nou va pataje li, nou va bay like, nou va fè kòmantè, abòne avèk chanèl la pou nou ka toujou wè videyo ke mwen toujou ap mete. Ok, a la pwochèn, bye.